Bonjou, bonjou, bonswa. E Waka Maji nan kay la. Donk, fanatik yo, jounen jodi a la, m fè emisyon sa trè, trè, jis pou, m fè emisyon sa pou dosye Matyas la. Donk, nou konnen gon jèn demwazèl ki akize l de kadejak nan Miami. Donk, si n ap byen gade, n ap wè m fèk leve nan dòmi. Donk, se dosye sa, donk, ki fè mwen fè emisyon bonè konsa. M pa konn fè emisyon bonè konsa. Donk, nou vin pale pou dosye Matyas la. Èske se vre gen kadejak ki fèt vre? Èske se vre gen kadejak ki fèt vre, mezanmi? Donk, nou pral gade sa ansanm avèk Matyas, ansanm avèk tout ekip li yo. Tarològ Waka Maji pral gade èske gen kadejak ki fèt. Mezanmi, mezanmi. Zen pi rèd, zen pi rèd. Ayibobo Awochanago pou tout vodouyizan. Vwala. Donk, si n ap byen gade, n ap wè te gen yon diskisyon ant mesye yo ansanm avèk demwazèl la. Se diskisyon fèt plizyè fwa deja. Donk, gen yon diskisyon k t ap plede fèt. Èske w konprann? Diskisyon sa ap plede fèt. Gen yon diskisyon k fèt ni nan telefòn, gen yon diskisyon k fèt ni nan mitan ekip la, ansanm avèk demwazèl yo. E nou wè ke gen nan mesye yo k t ap pale sou do demwazèl la. Èske nou konprann? Donk, se pa manti, e si, m p ap pale de kadejak la non, se pa manti, e pa kounye a non, kat la, e pa de sa m ap pale la. Lè m di nou se pa manti a, m konnen nou. Se pa manti, e pifò nan mesye yo te vle kouche demwazèl la vre. Donk, se sa kat la vle di la. Nou jwenn nan ti mesye yo t ap pale a demwazèl la nan telefòn, nou jwenn diskisyon, nou jwenn nan mesye yo tou ki t ap di fò yo kouche demwazèl la. Ok. Donk, demwazèl la gen youn nan mesye yo l renmen. Gen youn nan mesye yo l renmen. Èske nou konprann sa m di w la? Demwazèl la gen youn nan mesye yo l renmen ki pa renmen l. Èske w konprann? Gen youn nan mesye yo ke l renmen ki pa renmen l. Donk, e demwazèl la li menm deside fè mesye yo mechanste. Èske se vre demwazèl la, ban m wè. Vwala. Nou jwenn gen nan mesye yo ki te ofri demwazèl la kòb tou. Gen nan mesye yo, nan komedyen yo ki te ofri demwazèl la kòb tou. Ok. Ki fè l bèl pwomès, vwala, vwala. Gen youn nan mesye yo t gen ide pou ki te, kòmsi m te ka di, ki te plase ansanm avèk demwazèl la. M pral ba nou tout detay nèt, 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 nèt. Ba nou tout detay nèt, nèt, nèt. Vwala. Aktyèlman la, demwazèl la mete yo tout nan reflechi. Mete yo tout nan reflechi. Demwazèl la mennen, fanatik mwen yo, demwazèl la chwazi kouche ansanm avèk Matyas men e pa kadejak. E demwazèl la chwazi fè yo mechanste paske gen youn nan mesye yo t pa vle renmen ansanm avè l. Èske n konprann sa m di la? E li jwenn, kòman konfrè a rele? M bliye non konfrè, konfrè Tcho ki lage enfòmasyon an deyò a. Donk konfrè sa li menm li cho nan tèt demwazèl la, li vle kòmsi pou l fè mete mesye yo nan prizon. Èske n konprann sa m di la? E mesye sa li menm, li menm pale ansanm avèk Tati Mendel. Li menm pale avèk Tati Mendel, a li di li vle fòk li di aske demwazèl la pako gen 18 an, fòk yo mete ekip Matyas la nan prizon. Bon, m ap di nou konsa, demwazèl la kouche ansanm avèk Matyas, men li pa fòse Matyas fòse l, se yon bagay li fè a tout konsantman l. Èske n tande sa m ap di la? Tifi a, demwazèl la pa t gen okenn pè, li te pè, li pa t pè anyen, anyen, anyen. Li te jis gen foli fwote ansanm avèk atis la, e gen de seri de bagay li asepte. Men se pa fòse yo fòse l. Ou tande sa m ap di w la, frè m? Manbo Dimilòm, kote w, kote w Manbo Dimilòm? Fòk ou pale nan koze sa, Manbo Dimilòm. Donk, demwazèl la asepte fè mesye yo abi. Si n ap byen tande jan demwazèl la ap pale, l ap di konsa li pa anvi pou mesye yo pran prizon. Èske n konprann sa m di la? Donk, sa vle di nou gentan wè se yon, nan sa l ap di yo gen yon manti ke l bay. Bagay l ap di ke kadejak e fòse yo fòse l la, non e pa fòse yo fòse l. Se yon bagay li fè a tout konsantman. Gen youn nan mesye yo ki gen yon presantiman ke sa t ta pral rive a, jan l wè demwazèl la ye a, donk, mesye sa, swa Bèl Chenèt konsa, m kwè l rele. Ki Bèl Chenèt, m kwè, ki pa t vle an afè ansanm avèk demwazèl la, paske l te santi y ap antrave l. Demwazèl la se yon dyab an pèsòn li ye. Ou wè sa w ap fè a, demwazèl? Sa w ap fè a ka fè anpil jèn gason pè. E wè si w fè mesye yo pran prizon, e sa w fè sou tè a w ap peye l sou tè a. Èske w konprann? Pa okipe okenn moun t ap di w pou fè mesye yo pran prizon. Dayè mesye yo fèt rive Ozetazini, yo fèt rive Miami, yo poko gen kòb, se dlo y ap bat pou yo fè bè. Èske w konprann sa m di w la? Sa fè w pran nouvèl mesye sa yo, Ayisyen pran nouvèl mesye sa yo paske yo te gentan fè it ann Ayiti deja. Donk sou rezo sosyo yo te gentan popilè, donk yo toujou kontinye ansanm avèk pwogram yo. Donk, pa okipe pechè latè t ap kite Satan anvayi w, t ap fè mesye yo pran prizon. Èske w tande sa m ap di w la, demwazèl? Donk, ou konnen yo pa fè kadejak sou ou. Poukisa w di sa? Èske w konprann sa m di la? Poukisa w di sa? Se vre, ou poko gen 18 an, m konprann kòman lwa Etazini an ye. Èske w konprann? Lè yon timoun poko gen 18 an, m konnen w pa gen dwa al nan relasyon ansanm avè l. Men, silvouplè frè m, wè ekip mesye sa yo, se mesye yo ki fè anpil efò pou yo rive kote yo ye a. Pa bat pou kraze kouray yo. Èske w tande sa m di w la? Pa bat pou kraze kouray yo. Wè devan rezon, devan rezon, wè depi w gen rezon, pa gen moun ki ka fè w anyen. Sèl Bondye. E Bondye pa la pou l fè mal. Èske w tande sa m ap di w la la? Manbo Dimilòm, e kòm ou lòt bò a, e vodouyizan parèy mwen, e fè yon pale ansanm avèk demwazèl la. Èske w konprann sa m di w la? E mesye yo gen rezon, e anpil nan yo te bezwen kouche demwazèl la vre, men bagay l ap di w kadejak la, donk se pa vre. Donk, m pran san m, tout yè m ap tande nouvèl la, m ap tande tout sa t ap di sou rezo sosyo yo. Donk, mwen te deside granm ti maten sa pou m fè yon pale sou sa. Èske nou konprann? Demwazèl la se yon pyèj, yon pyèj, yon dyab an pèsòn li ye. Èske nou konprann? E sa demwazèl la fè a, si n ap byen gade, n ap wè l pa fè l a tout kè l vre. N ap santi, lè l ap pale, n ap santi ke gen yon moun ki dèyè l, t ap chofe l, t ap ankouraje l pou l antrave mesye yo. Ayibobo, ayibobo, awochanago.